Avan tou, m se moun Okap. M gen 4 an depi m kite Ayiti, mwen p ap viv Okap. Men, tiktokè yo vann mwen yon Okap kote k gen sekirite. Yon Okap kote se la ou ka vin repoze pa rapò Pòtoprens a lòt kote yo ki gen pwoblèm yo. Yo vann mwen Okap kote ki renmen moun. Yo vann mwen yon Okap kote ki gen lajwa, ki gen lapè, ki gen kè kontan. Yo vann mwen yon Okap kote yo di Okap pa Ayiti. Men yo pa janm vann mwen yon Okap kote yon direktè dwàn ap piye pèp la. Yo pa janm vann mwen yon Okap pandan ou pa ka vwayaje nan yon èpòt tèlman gen vòlè. Mezanmi, kilè bagay sa ap fini? Se tiktokè yo ki plis enfliyan, nenpòt sa yo di sou TikTok la li rive lwen. Yo fè anpil moun kwè k ap viv Etazini, se Okap se paradi. Yo pa janm vann nou Okap kote ki gen anpil fatra. Yo pa janm di sa. Lè pouvwa an plas yo wè n ap vann Okap konsa, n ap di se kote k pi bon, kote k pi bon, yo p ap janm fè anyen. Pa gen anyen ke y ap fè. Paske nou pa janm pale mal de sa k pa bon yo nan Okap. Nou toujou ap pale de sa k bon yo. Nou pa janm pale mal de sa k pa bon yo. Nou pa janm pale de direktè dwàn nan, moun pa ka voye yon machin anba, moun pa ka voye yon doum anba, ou gen fanmi anba ou pa ka voye l. Yo pa janm pale kote Okap, pi gwo gang ki gen wi, lè y ap piye, y ap piye moun pran kòb sou moun wi. Pou w ap vwayaje, ou pa ka vwayaje an pè. Fòk yon 200 dola w ap met apa pou ba l. Sa se gang li ye tou wi. Okap gen gang tou. Okap fout gen gang tou. Vòlè sa yo pouvwa ki nan pouvwa yo se gang yo ye tou. Nan Okap la, nèg nan dwàn yo, se gang.